Ok guys, mwen genyen ankò pi rèd. Jodi a se dezyèm jou nan semèn nan, mwen genyen ankò pi rèd, ok. Pa bliye, m ap fè yon mwa ap trade pa janm pèdi. Guys, sa k ap fèt la pa yon jwèt non. Pou yon nèg kanpe, l ap trade li pa janm pèdi. Pou moun ki abitye trade, pou fè 1 dola sèlman nan market la, se yon mirak wi. Pou yon nèg vin avèk yon teknik pou l pa janm pèdi, pafwa l fè 3000 dola, pafwa l fè 8000 dola. E teknik sa guys, pou pi piti, li ka ba w 100 dola chak jou. Sèl sa w ap bezwen fè guys, klike nan link nou wè ki anba videyo a, vin aprann 7 teknik sa yo. Epi pou pi piti, li ka ba w 100 dola chak jou nan market la. E w ap trade ou p ap janm pèdi. Mwen pwouve l, wè, depi lòt jou m ap trade la, mwen pa janm pèdi. Omwen pou pi piti, ou ka fè yon ti 100 dola w chak jou. Ok guys? So, klas yo disponib. Sèl sa w ap bezwen fè, klike nan link ou wè ki anba videyo a. Li te 285 dola, kounye a klas la moute 460 dola. Toutotan teknik lan ap bay rezilta, klas la ap vin pi chè. So, ou menm ki poko pran klas la, pran l kounye a la, pou lè ke li pi chè, pou konnen ke ou te gentan pran. So, klike nan link ki anba videyo a, vin pran klas la, guys, pou nou kapab kòmanse fè ti kòb nou nan trade la.